Anime nou, Seyè. Ogmante lwil nan lanp nou. Rechaje batri nou, Seyè Dye, a midi sa. Rechaje batri nou a midi sa, Seyè Dye. O, n ap mande w, tanpri, Seyè, tout feblès ki te kapab antre nan nou menm, n ap mande w, tanpri, le Seyè Dye, ke w va retire yo, Seyè. O, m ap mande w, Seyè Dye, ogmante lwil nan lanp nou, Seyè. Ogmante lwil nan lanp nou, Seyè. Ogmante lwil nan lanp nou, Seyè Dye, a midi sa a. Nou konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab. San ou menm, pa gen anyen ki ka fèt. Lè w pale, letènite anvayi. Lè w pale, letènite anvayi. Lè w di wi, pèsòn pa ka di non. Seyè, m ap mande w, a midi sa a, Seyè, rechaje batri nou, Seyè. Rechaje batri sè Lovely, Seyè Dye, ki nan yon travay, Seyè. O kote ke, Seyè Dye, li pran yon desizyon pou l mache avèk ou. E m ap mande w, lòt sèvant ki akonpanye l, Seyè Dye, ki toujou la pou sipòte l, n ap mande w tanpri, ke w va kenbe l fò e fèm, Seyè Dye. Ogmante lwil nan lanp yo, Seyè Dye. Ogmante lwil nan lanp yo, Seyè. Rechaje batri yo, Seyè. Paske nan pozisyon ke yo ye a, dyab la vle fini avèk yo. Nan pozisyon ke yo ye a, dyab la vle pote yo ale. Men m konnen, Seyè Dye, avèk pouvwa ou, Seyè, n ap kraze yo nèt. Tanpri, Letènèl dèzame, lavi sè Lovely nan men w, lavi fanmi li nan men w, lavi manman li nan men w. Le Seyè, m ap mande w, tanpri a midi sa a, ke w va fè wout pou yo, Seyè Dye. Paske m konnen, Seyè, nou konnen ou fidèl. Pa gen tankou w, Letènèl dèzame. Pa gen tankou w, le Lion de la tribu de Juda. Pa gen tankou w, le Seyè. Nou leve sè Aslin devan w a midi sa, Seyè Dye. Papa, n ap mande w, manyen dosye chak manm gwoup Devwe pou Kris. Gen sa, Seyè Dye, ki gen pwoblèm yon papye, Seyè, pou yo te kapab rete fidèl, pou yo te kapab bay pèseverans yo, e, Seyè Dye, gen sa k ta va gen yon papye pou yo ta kapab lib nan tè a, gen sa k ta va gen yon papye pou yo kapab deplase, gen sa k ta kapab gen yon papye, Seyè, pou y al vizite lòt kote, Seyè, men yo pa genyen, dosye yo bloke, papye yo bloke, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ke w va fè yon deblokaj pou moun sa yo, Seyè. Gen sa k ta anvi al vizite lòt peyi, men yo pa kapab, dosye yo bloke, papye yo bloke, dyab la mare yo pou yo pa janm anyen. Gen sa k ta anvi gen yon komès, dyab la mare yo pou yo pa janm anyen. Gen sa k ta renmen nan travay, dyab la mare yo pou yo pa janm anyen, pou yo pa janm ka manyen lajan, e pou l ap griyen dan sou yo, le Seyè Dye Toupisan. Men m konnen a midi sa a, ke tout sa nou pa ta site yo, ke nou kwè w ap fè yo pou nou, Seyè. Tout sa nou pa ta pale de yo, ke nou kwè w ap fè yo pou nou, Seyè Dye. Papa, nou leve frè Wilbert Pierre nan men w a midi sa, Seyè. Nou leve fanmi li devan w. Ke w va touche yo, Seyè. Mezon lakay li, ke w va touche, ou va manifeste prezans ou, Seyè Dye, nan mezon lakay li, Seyè. N ap mande w tanpri, kenbe l fò e fèm, pa kite l febli, pa kite l dekouraje, se pou volonte w fèt nan lavi li, Seyè Dye. Papa, mwen remete dosye m yo devan w, maladi m devan w, tout jèm maladi ki ta va konstwi andedan mwen, tout jèm maladi ki ta va konstwi nan lavi mwen, ou Papa, m ap mande w tanpri, ke ou va rache yo, Seyè, e konsa m a temwanye grandè w, Seyè Dye Toupisan. Papa, nou leve frè Jean devan w, kote ke ki gen fanmi li, Seyè, ki gen pwòch li k ap soufri avèk yon maladi kansè, men m konnen, Seyè Dye, se ou menm k ap ede yo. Frè Junior devan w, Seyè Dye. Sè Ina, sè Irani nan men w. E n ap mande w tanpri, ou va touche yo, Seyè. Frè Jean François, frè Devenè François, Seyè. Tout manm gwoup la, Seyè Dye, yo nan men w a midi sa. Papa, nou konte sou ou, Seyè Dye. Si nou priye w, se pa an kalite moun ki bon, ki dim, ki fidèl. Men nou priye w. Se nan non Jezi Pitit ou, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Qui est ce roi de gloire? C'est l'Éternel des armées, l'Éternel fort et puissant, puissant dans les combats. Qui est ce roi de gloire? C'est l'Éternel des armées, l'Éternel fort et puissant, puissant dans les combats. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. N ap mande w rete ak lapè Bondye e ke le Senyè kapab ankonpanye gras li, kapab ankonpanye amou li sou chemen w nan tout sa w ap fè nan moman sa a. Nou deklare, o non de Jezi Kris, ke lapè, lanmou, lagras, le pwoteksyon va demere nan lavi nou, nan lavi chak moun k ap tande priyè sa a, ke se pa sèlman pou jodi a, men se pou toutan e pou toutan gen tan. Amèn. Amèn. 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17, Pa janm sispann lapriyè, Jan premye vèsè 12, Men sa ki te resevwa l yo, sa ki te kwè nan li yo, li ba yo pouvwa tounen pitit Bondye. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. O non de Jezi Kris. Amèn.